Sa k ap fèt, zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieuxforte Telemaque, ou ka rele m Fòlòv. Jodi a mwen pote yon tutoriel pou ou ki di kòman w kapab pwoteje telefòn ou avèk yon antiviris pou anpeche telefòn ou andomaje oubyen pran viris. Byen, avan menm nou moutre w kòman pou fè sa, pa bliye si w se nouvo moun k ap swiv nou sou chanèl lan, enskri sou chanèl lan, pataje videyo yo avèk yon zanmi w, fanmi w ki poko konnen l. Sa ka rive sa n ap di la ou te konnen l deja oubyen ou te konnen l yon lòt fason, men pa ezite fè sa paske egoyis pa bay. Nan objektif ke n pote tutoriel sa, se ke anpil moun k ap swiv nou sou chanèl lan konnen nou toujou pote kèk aplikasyon pou yo, pou yo kòman pou yo itilize yo, kòman yo ka fè yon ekip bon bagay oubyen bèl bagay sou yo. Nou estime gen anpil nan sitou WhatsApp n ap itilize, nou konn pran viris ladan l, e sa rive m deja avèk kèk videyo, kèk lyen ou gen dwa wè sou Facebook, ou gen dwa klike sou li, sa konn rann ou pran viris san ke ou pa konnen. Telefòn ou konn rete l ap fonksyone byen pwòp, li di w li pa gen espas, se kèk viris li pran, se kèk bagay ki, kèk fichye ki pran anpil espas sou telefòn ou ki rann telefòn ou ap fè sa. Byen, se nan rezon sa ki fè nou pote tutoriel sa pou ou, pou n vin moutre w kòman ou, non sèlman ou ka libere espas nan telefòn ou, ou ka netwaye telefòn ou, epi ou ka mete kòd sou galri telefòn ou pou anpeche moun wè foto, videyo sou telefòn ou nan menm aplikasyon sa. Mèsi, ann ale. Pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ki rele Defender Security. Li disponib sou Play Store, e si toutfwa w ta gen difikilte pou w jwenn li, n ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou, e pou w ka klike sou li, w ap enstale l byen fasil. Byen, e lè w fin enstale Defender sa a, w ap annik klike sou ouvrir. Lè w klike sou ouvrir, w ap wè l ap mache konsa. Epi l ap ba ou l konsa. E premye bagay l ap ba ou, ou ka wè pa m nan petèt li an pòtigè, l ap di w acelerar. E li di w pou akselere telefòn nan. Sa vle di pou rann telefòn nan pi rapid. W ap klike sou li, premye bagay ou ap fè, li gen anpil opsyon, men n ap montre w sa ki pi esansyèl yo. Ou menm, ou ka toujou itilize tout lòt opsyon yo. E n ap fè w konnen, e aplikasyon sa a, li gen vèsyon peye an, li gen vèsyon gratis lan. Ou ka itilize l gratis, men si toutfwa ou bezwen yon sekirite ki pi fyab, ou ka achte antiviris sa. Byen, w ap klike sou sa rele akselere. Lè w klike sou akselere, w ap wè l ap mache konsa. Sa vle di l ap libere megabay sou telefòn ou. Wè, la li kòmanse ap libere megabay sou telefòn mwen, paske telefòn mwen vrèman li lou. La li di m li prè, li gentan fè sa. Ou ka toujou jwenn kèk ti reklam sou aplikasyon sa, paske se yon aplikasyon gratis li ye, w ap jwenn sa. E apre sa, w ap annik retounen. Lè w fini, la li di m telefòn mwen li anfòm aktyèlman la. La w ap gade kote w wè flèch la ap balanse an, li di w men a ki mak telefòn moun nan ap sèvi. L ap di w sa, lè w enstale l, l ap di w a ki mak telefòn ke ou menm w ap sèvi. Byen, li gen yon bagay la, w ap gade la kote ou wè flèch lan l ap balanse an, paske tout sa n ap montre w, nou tou montre w kote li ye. Pa egzanp, opsyon sa ki rele Resfriador de CPU an, paske pa m nan li, m di n sa li an pòtigè, e kisa l ye? Se CPU an, se, alò, memwa telefòn ou menm, pafwa ou konn gen telefòn ou nan men w, li konn ap cho, tandi ke ou fèmen l, ou pa p itilize l, ou alò ou etenn ekleraj li, ou pa p itilize l, li ou wè ou konn gade ou mete l nan valiz ou oubyen ou mete l nan pòch ou, li cho. Sa k fè sa, gen anpil aplikasyon k ap fonksyone sou li san ke ou menm ou pa p itilize yo. Se sa k fè mwen renmen antiviris la, li ba w posiblite pou w ka fèmen, alò, aplikasyon sa yo ki ap fonksyone otomatikman sou telefòn ou, epi pou pa rann telefòn ou vin cho ankò. W ap sèlman klike sou Resfriador de CPU. Lè w klike sou li, l ap mache konsa, l ap pral ba w yon tanperati ki nòmal sou telefòn ou. La, li di m li prè, tout bagay anfòm. E reklam ap pase, w ap tann reklam nan fin pase pou w ka retounen. Lè m retounen, li ban mwen tanperati ki rann telefòn mwen byen nòmal lan, li ban mwen l byen e fasil. Wè, m ap retounen ankò. E dezyèm, twazyèm bagay ou ka fè sou li, ou ka mete, alò, antiviris sou pwòp aplikasyon. Pa egzanp, w ap wè kote flèch lan ap balanse a, ou ka klike sou li pou verifye si aplikasyon gen sou telefòn yo, si yo pa gen viris sou yo. La, l ap verifye pou mwen. Byen, Li ap verifye, l ap verifye tout aplikasyon ke m gen sou telefòn mwen. La, li gentan verifye pou mwen, li tout bagay ok, tout bagay nòmal. Byen, lè w ap gade pa anlè, li gen sa rele pèfòmans, li gen fonksyon. La m te sou pèfòmans, m ap klike sou fonksyon pou m montre w yon bagay. Sou fonksyon w ap wè gen yon bagay ki make limpeza rápida. Sa vle di netwayaj rapid pou libere kèk memwa sou telefòn ou. Ou te deja fè l deja, men si w bezwen fè l la, w ap sèlman klike sou pou fè l la. W ap gade li ba w kote pou ka netwaye foto sou telefòn ou. Ou ka fè sa. Mwen menm mwen te fè sa deja, se sa k fè m pa montre l. Li ba w posiblite libere fichye, kèk fichye ki sou WhatsApp ki pran anpil espas sou telefòn ou. Li ba w posiblite sa. Li ba w posiblite pou netwaye notifikasyon sou telefòn ou. Se yon aplikasyon ki vrèman, vrèman enpòtan e vrè fonksyon yo, mwen renmen fonksyon yo anpil. Mwen tounen sou pèfòmans lan, nan menm fonksyon an ou ka jwenn opsyon sa, men pou plis fasil m tounen sou pèfòmans lan pou m ka klike sou sa rele kòf. E kisa kòf lan? Kòf lan se yon opsyon ke aplikasyon an antiviris lan ba ou pou w ka pwoteje tout aplikasyon ke ou gen sou telefòn ou. Pa egzanp, si w pa ta vle moun ouvri l, pafwa gen moun ki konn manyen telefòn ou, li konn ap ouvri aplikasyon, ouvri kèk bagay, foto, bagay pou l ka gade, gen posiblite pou w mete kòd sou yo byen nòmal. Mwen pral moutre n kòman n ka fè sa. Ou annik klike sou coffre, ou klike sou kreye. Lè l ouvri konsa, w ap wè l ap ba ou ti kadna vè an ki gen koulè vè yo. Sa vle di ke tout aplikasyon ke l fè, ke l ap ba, ke l moutre w yo la, w ap ka mete kle sou yo byen fasil. E sa ou ka fè, si toutfwa gen kèk nan yo ke ou pa ta renmen mete kle sou yo, w ap klike sou kadna a. Pa egzanp, m p ap mete kle sou kont Gmail mwen, mwen deseleksyone l, Instagram m deseleksyone l, m sèlman ap kite kòd nan foto avèk WhatsApp. Mwen kite l konsa, epi mwen klike sou adisyone pwoteksyon. Mwen adisyone pwoteksyon. Lè w adisyone pwoteksyon, li ba w posiblite pou mete anprent ou sou li, anprent dijital ou sou li. Pa m nan l ban m posiblite. E m ap fè yon demonstrasyon pou nou. Mete anprent dijital mwen. La li ba w lòt posiblite pou mete kle pa chema. Ou fè chema, ou fè ti desen, ti desen si se yon Z w ap fè pa egzanp, ou fè yon Z, apre sa, l ap di w pou mete l ankò, epi ou mete l ankò. Lè w fin mete l, li ap di w ke pou ale sou aplikasyon an, alò sou sekirite, pou aktive Defender Security. Sa vle di, w ap tounen, w ap retounen, la, li di w pou ba l yon pèmisyon oubyen otorizasyon pou aktive l. Mwen menm, mwen p ap ba li l paske mwen pa bezwen pou m mete kle sou yo. Se yon egzanp mwen t ap montre nou ki fè mwen fè sa yo. Byen, depi imedyatman w ap wè l, l ap ouvri l konsa, depi w retounen, li montre w yon egzanp pou otorize l, ou retounen, lè w retounen, w ap sèlman aktive ti kle sa a. Depi w aktive l, l ap di w pou ale sou Defender ankò, pou klike sou li, epi pou aktive l, epi w ap klèman klike sou aktivasyon pèmisyon an, epi w ap wè tout bagay ou nèt l ap pwoteje. Byen. Lòt bagay ankò, li ba ou pati batri an, pafwa telefòn ou ap dichaj, e pa rapò avèk yon ekip bagay ki sou li, alò k ap travay otomatikman, ou ka klike sou pati batri lan, epi l ap travay, l ap montre w tout aplikasyon ki toujou ouvri yo, k ap anpeche telefòn ou dichaj rapid. Pa egzanp, li ban m 35 aplikasyon ke m gen sou telefòn mwen aktyèlman. Pa egzanp, 35 aplikasyon ke m gen sou telefòn mwen, si m vle m ka seleksyone tout nèt pou m anpeche yo travay, pou yo pa dichaj telefòn mwen byen fasil. Byen. Medam, mesye, se te tutoriel sa ke m te pote pou nou. Nou espere ke w satisfè. E si toutfwa gen kèk bagay ki pa parèt klè, ou ka kite kòmantè pou nou. Nou disponib e byen dispoze pou nou reponn ou tout kòmantè yo. Paske si n ap pran tan pou nou esplike w tout fonksyon sa yo w ap gade sou aplikasyon an, videyo a ap dire anpil. E se sa k fè nou rezime l pou ou. Ou menm ou ka al gade, ou ka chèche sa ki enpòtan nan aplikasyon an, pou ou menm sa ou ka itilize, sa ou ta renmen itilize sou aplikasyon an, ou ka fè sa pou pwoteje telefòn ou. Byen, mèsi, a la pwochèn, tchaw tchaw.